Libète pou Gonayiv! Gonayiv soufri twòp! Libète! Delivrans pou vil Gonayiv! O non de Jezi Kris de Nazarèt, espri fatra deyò, espri labou deyò, espri fènwa deyò. Jan w kwè l la se konsa l ye, jan w kwè l la se konsa l ye. Mwen la pou nou nan zòn nan. Nan ventenyèm syèk labou pa ka sou moun, fatra pa ka sou moun, fènwa pa ka sou moun nan ventenyèm syèk la. Li pa posib. Ensekirite pa ka ap renye konsa. Nou bouke! Nou bouke, nou bouke, nou bouke, nou bouke! Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Leve men pi wo, leve men pi wo, leve men pi wo. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Fon ti kanpe. Tande byen. Tande. Pataje l, pataje l. Kisa nou wè k ap byen mache nan peyi a? Kisa nou wè k ap byen mache? Anyen! Nou fè manti. Nou ka konstate ke jodi a, Ministè Rapha chwazi foule beton an nan yon sèl objektif, pou n mande Bondye pitye pou Site de Lendepandans lan. Paske nou ka konstate ke yon Site de Lendepandans lontan ki te bèl, kote ke tout moun donk te anvi vin nan site a. Men jodi a la, Site de Lendepandans lan redui. Se kòmsi m te di w, se nan pousyè moun ap mache, nan fatra, nan labou moun ap mache. Yon Site de Lendepandans ki te trè kalm. Jodi an la, chak jou nou leve, se nouvèl lanmò n ap pran. Li pa posib ke timoun k ap grandi yo, se kòmsi pa gen avni pou yo, paske Gonayiv fin kraze. Donk, tèlman gen krim k ap fèt. Donk, vil la prèske fini. Se sa k fè ke jodi a, nou chwazi pran lari an pou n mande Bondye pou l fè Gonayiv gras e pou n di otorite ki nan vil la, donk degaje yo, asime responsabilite yo pou vil la retounen nan orijinalite l. Tout moun nèt leve men anlè kriye Letènèl pitye! Donk yon site de lendepandans. Donk se kòmsi m te ka di w, yo pran ak de nesans peyi a, yo plonje l nan labou. Sa vle di, n ap dòmi nan fatra, n ap leve nan fatra, n ap manje nan fatra. Donk li pa posib, paske majorite enstitisyon yo, se kòmsi m te ka di w yo la pou la. Men bagay la tèlman rèd, se kòmsi pa gen anyen k ap mache. Li pa posib pou yon vil pa gen dwàn ladan l, dwàn fèmen. Sa pa vle di. Rele anmwe! Se kòmsi m te ka di w Gonayiv genlè pa gen moun ladan l. Li pa posib, paske vil la livre a li menm. Yon vil ki pa gen dwàn ladan l, èske l se yon vil ki egziste mezanmi? Hein? Èske l egziste? Yon vil kote ke w pa ka mache nenpòt lè, paske tanzantan y ap tire yon moun nan vil la, tanzantan gen moun k ap mouri. Èske vil sa, èske li egziste? Leve men kriye libète! Ann kriye Letènèl pitye! Li pa posib mè byeneme. Gade, nou pa di pou n menm jan avèk Sendomeng nan yon ane non, men omwen nou ta rale yon souf. Èske n dakò pou n ap mache sou fatra konsa? Èske n dakò pou n ap dòmi sou fatra? Èske n dakò pou n ap manje nan labou nan venteyinyèm syèk sa a? Li pa posib! N ap mande otorite yo asime responsabilite yo pou Gonayiv retounen nan orijinalite l ankò. Paske nou se moun nan venteyinyèm syèk la, nou dwe viv tankou moun. Li pa posib, on ti gwoup ap byen mennen, epi yon lòt menm epi y ap soufri, yo pa konn ki kote pou yo met kò yo. Li pa posib. Ann rele Letènèl anmwe! Mwen la pou nou nan zòn. Li pa posib. Donk, mes bien-aimés, fòk Gonayiv retounen nan orijinalite l, fòk Gonayiv sanble avèk la Nouvèl Jerizalèm nan jou k ap vin la yo, nan yon ti tan ki pa two lwen. Se pou Gonayiv rebèl ankò. Se pou Gonayiv retounen nan orijinalite l. Ann rele Letènèl anmwe! Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Site de Lendepandans. Alelouya, se la.